Zanmi m yo, kite m pran san m pou m salye nou trè fò. M kontan pou m avèk nou. Sa fè lontan ke nou pa wè. E nou konnen se zanmi nou Belizaire Pierre-Ilus ki toujou la pou pote ki bon ti konsèy ki kapab ede nou. Nan lavi n ap mennen kounye a, bagay yo vin tèlman difisil, e chak moun panse yon jan, yo plis wè se sèlman bagay ki kapab pèmèt ke yo fè yon bidjè ekonomi. Se sa sèlman ki kapab itil yo nan sans ke mond lan vin tèlman pyeje, bagay yo vin tèlman mare, tout moun ap chèche sa ki gen rapò avèk pòch. Men nou bliye etadespri nou, nou bliye yon lavi kourant ke n ap mennen, yon ansanm de choz ki ka ede nou reflechi, si nou genyen yo, nou ka rive a kou si. E m te vle di nou gen de bagay pou nou pran prekosyon avèk yo. Se rankont nou avèk nenpòt moun e premye rankont nou avèk nenpòt moun epi dènye rankont nou, oudimwen separasyon nou. E men atansyon ke m vle ke nou pote. Lè w ap viv menm kote avèk yon moun, swa w te rankontre avèk li, nou te alèz, epi nou t ap fonksyone. Nou t ap viv menm kote petèt. Veye pandan nou rankontre. Nou te gen dwa rankontre nenpòt kòman, nan lari, nan machin, kèlkeswa kote a, nan lekòl, nan inivèsite, nan travay. Men, se lè nou p ap travay menm kote ankò, m vle an sòt ke pou nou toujou rete menm jan nou te ye a. Nan ki sans? Moun ke w te rankontre avèk li a, byen jere l, aji byen avè l, fonksyone byen avè l. Men sa mande anpil pasyans, anpil tolerans, e w ap soufri pou sa tou. Men lè w fè sa konsa, ou fè sa pou yon long dire, ou fè sa pou lavi. E l ap itil ou, e m kwè ou p ap regrèt. E non sèlman ou p ap regrèt, w ap viv dan lapè avèk tout moun. Avèk tout moun. Evite, menm si ou ta gen yon difikilte avèk yon moun, bat pou separasyon nou pa fèt nan difikilte a. Fò w chèche aranje w, chèche gentan antann ou avèk moun nan. Pa di ke ou p ap achte figi moun, ou p ap fè si, ou p ap fè dat. E sa w wè m di w la, l ap itil ou. Se bèl bagay pou w t ap viv menm kote avèk yon moun, epi apre yon long, long de tan, apre yon long tan, epi li jije nesesè pou l kite kote w ye a. Li jije nesesè, ou menm ou jije nesesè pou ou deplase tou petèt. Epi apre yon dire de tan, li pa gen pwoblèm si l ap vin nan zòn nan pou l vin pase yon ti tan lakay ou. Li pa gen pwoblèm pou l vin dòmi. Li pa gen pwoblèm pou l chita pou l manje. Se bon tretman ki ka pèmèt sa. Men sa lèd, si w wè w t ap fonksyone avèk yon moun, nou te alèz, nou t ap manje nan menm veso, nou te antann nou, dòmi menm kote, epi apre yon senp choz, mank de jesyon, epi separasyon an fèt tèlman mal, youn pa ka wè lòt ankò, nou youn kwaze nan lari nou pa ka salye lòt, youn ap voye boulèt sou lòt, sa pa posib. Se sa k fè m di nou, pran prekosyon avèk lè nou fè yon premye rankont avèk yon moun, avèk pran prekosyon egalman lè n ap separe, lè nou p ap viv menm kote ankò, lè nou, p ap kòmsi pataje menm twa ankò. Pran prekosyon, e m kwè sa ap itil nou. Se yon konsèy ke m pote pou nou, paske m konnen sa ap komèt anpil deriv. Gen moun, pa egzanp, yon lòt moun te ba l yon kote pou l fè yon desant lakay li. Epi lè l rive yon moman, yon senp choz, swa l pa jere tèt li oubyen l fè yon dezòd oubyen l fè yon bagay ki pa bon, epi bagay la kraze, lyen an kraze, epi lè moun yo ap kite sa, bouyay leve, zen leve, epi moun sa yo ki te zanmi, ki te alèz, ki te pataje tout sekrè, e finalman, enmi a jamè, enmi achane, youn rayi lòt. Non. Sa fè nou bezwen byen jere sa. Youn bezwen tolere lòt, apresye lòt. Nou chak nou ka gen defo, nou chak nou ka gen yon bagay ki pa bon, men an nou konnen nou pa pafè, youn sipòte lòt. E se sa k ap itil nou. C'est le problème de notre pays, tolerans, amou, k ap pèmèt ke nou rive ansanm. Si nou pa antann nou pou nou viv ansanm, n ap mouri tankou idyo. Se zanmi nou Belizaire Pierre-Ilus ki te pote ti konsèy sa a pou nou.